Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Pwovèb kreyòl jounen an, dlo pase, li charye krabinay. Dlo pase, li charye krabinay, c'est ce qu'on va voir dans cette vidéo. Dlo pase, li charye krabinay. Bienvenue à toutes et à tous. Dlo pase, li charye krabinay. Se pwovèb jou kreyòl jounen an. Se lapawoli nou pote pou ou jodi a, jan nou fè l, nou kòmanse fè l depi premye janvye 2020. Nou te di n ap chanje bagay yo, n ap pataje avèk ou yon pwovèb, yon lapawoli, yon pawòl grandèt chak jou ansanm avèk ou. Kite m remèsye nou tout ki toujou gade pwovèb yo, ki toujou fè kòmantè, ki toujou like. E mwen vle remèsye osi sous mwen yo, tout moun ki konn pataje pwovèb ansanm avè m, ki ban mwen, ki di men kijan yo konprann yo, e mwen menm mwen toujou pataje avèk nou an retou. Jodi an, dlo pase, li charye krabinay. Admetan ke ou nan yon sal de klas, ou nan klas, epi moun ki t ap fè, ki t ap plede fè dezòd la, p ap janm denonse, leve denonse tèt li. Sètadi, w ap swiv yon kou, gen yon moun ki fè dezòd, e pwofesè a t ap ekri, li pa t ap swiv kiyès ki fè dezòd la. Ebyen, se ou menm, ti malere a, ki pa menm ka kase ze a, se li menm yo mèt, yo kite mèt la mete deyò nan klas la. Ebyen, se konsa granmoun yo di, dlo pase, li charye krabinay. Gwo wòch yo rete tennfas nan plas yo. Mal sele k ap fele. Mwen espere ke pwovèb sa a te ede w konprann kèk reyalite w ap viv oubyen nan reyalite kèk moun ap viv nan kominote ou. Dlo pase, li charye krabinay. J'espère que cette vidéo vous a plu. Si c'est le cas, eh bien, n'hésitez pas à liker, à laisser des commentaires et aussi à partager avec vos amis, avec d'autres personnes, les membres de votre famille. N'hésitez pas, n'hésitez pas. Merci. Si vous n'êtes pas encore abonné à ma chaîne, et je vous le demande, je vous recommande vivement d'abonner à ma chaîne YouTube. Et je vous donne rendez-vous demain pour un autre proverbe créole jounen an. Merci beaucoup. Amwalaye, bon lizay. À bientôt. Ustedes pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata o plomo.